Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa nou an, oubyen sou platfòm pa nou an. Eskize. Jodi a nou pral montre w kòman w kapab monetize paj Facebook ou. Ok, menm si w ap viv an Ayiti. Aktyèlman m ap pale avè w la, m ap viv an Ayiti, di kote de Petyonvil. M pral konfime w. Aktyèlman la m pral sou Facebook, m pral konfime sa m pral di w la. Avan ke pou m pwouve w tout bagay pou w ka pa fin kontinye gade videyo a, m pral montre w. M pral rantre nan paramèt paj mwen an, ki se setting. M prale nan setting. M pral montre w aktyèlman la mwen an Ayiti nan ki peyi ke m ap viv. E sinyal la yon ti jan lan, ok. M prale nan, ok, security and login. Wè aktyèlman la gade, mwen aktive Miami, Florida. Wè aktive, aktyèlman pa la, wè la m gen koneksyon entènèt, wè li anlè a la, 4G LTE, mwen aktive aktyèlman la nan Miami, Florida. Paske mwen pa ka pa monetize. Men malerezman, m poko ranpli tout kondisyon yo pou m monetize. Men depi kondisyon m yo ranpli, l ap monetize. Men pou fè sa, m pral montre w yon aplikasyon pou fè sa. Men pou fè sa toujou, se abòne avèk chanèl sa, oubyen paj Facebook la, follow paj la, epi pou ka pa janm rate, lè w gen yon pwoblèm pou tounen vin poze m kesyon nan kòmantè a, kòman w kapab rezoud li, e lè sa mwen menm m ap reponn ou, pa gen pwoblèm. Anben, ann ale. M pral montre w yon aplikasyon ki rele Windscribe. Men ni, Windscribe. Men la, kote w wè li sou bò anba dwat la, Windscribe, w ap klike sou li. Ok. Men entèfas Windscribe, Windscribe, eskize, Windscribe. Ou pa ka just annik moute sou li konsa pou panse depi w fin download li epi tout est fini. Non. Ou bezwen 10 gigabay pou kapab fè sa w bezwen an. Men pou jwenn 10 gigabay la, mwen kite link mwen an nan deskripsyon an. Si w pa download li atravè link mwen an, y ap ba w 1 gigabay. Men depi w download li atravè link mwen an, y ap ba w 10 gigabay. Epi lè w desann anba la, w ap wè 10 gigabay sou bò goch la. Kòman w kapab arive aktive Windscribe? Paske se si w pa swiv pwosesis lan, ou gen dwa fin download ou mete sou telefòn nan, anyen pa janm mache. Youn nan bagay m ap mande w pou fè tou, sa kapab rive w fin fè tout pwosesis yo, aprè lè w moute sou Facebook ou wè yo di w w ap viv an Ayiti, yo di w men nan ki kote w ap viv, sa w ap fè lè sa, w ap dekonekte kont Facebook lan, aprè sa ou reyaktive kont Facebook lan, lè sa tout bagay ap mache. Ou tande byen. Ann ale, ale sou bò dwat, sou bò goch anlè a la, kote w wè 3 ti pwen yo, 3 ti bar yo, w ap klike sou li. W ap klike sou, ok, sou jeneral, ok, men ni jeneral, w ap klike sou jeneral. Ok. Lè w rive sou jeneral, ok. Ok, ann nou retounen dèyè, gen pa la ke m te sipoze ale. Connection, ok, connection, eskize, n ap klike nan koneksyon. Se sa k pi enpòtan, koneksyon. Ok, lè w rive nan koneksyon, premye kote w sipoze ale se la. Wè la, ok, m ta renmen ke ou pran san w pou w gade sa m ap montre w yo. Ok. Ok, gade kote m pral mennen w la, la. La. Ok, w ap klike nan mode, connection mode. Apre sa, w ap klike sou auto. Epi lè w rive sou auto, w ap mete l sou auto. Kote w wè li a la, la, auto. Kite l sou auto, retire l sou manuel, kite l sou auto. Sa vle di lè w kite l sou auto, kisa? Depi w ouvri entènèt ou, 4G, VPN nan ap tou aktive sur le champ. Ok. Twazyèm bag, dezyèm kote m pral mennen w kounye a la, ale la kounye a la, nan spelling, tunneling. M pral montre w li, ok. Ok, la, nou wè li, ok. Kote nou wè mwen ankadre pou ou a. Ok, non, e pa la, anlè. Eskize, se anlè. Dakò, dakò, se anlè. Ok, kote nou wè m aktive pou nou an la. Ou wè l ekri on nan, se ou k pral aktive l. Ann ale. W ap klike sou sa. La, l ap louvri yon entèfas ba ou. Entèfas l ap louvri ba ou an, w ap pèmèt li. Ok, chak sa l di w ap pèmèt li, chak sa l di w ap pèmèt li, jiskaske l ap vin ba w sa, ti bouton vè sa. Ok, lè l vin ouvri tout sa yo ba ou, se mande l mande w, w ap wè la, w ap wè klike mode exclu, mode exclu, w ap klike sou li, w wè exclu, inclu. Sa vle di se mande w ap di l, men ki aplikasyon ou vle ki pou. travay sou VPN nan, men ki aplikasyon ke ou pa vle k travay sou VPN nan. Mwen menm, mwen kite tout aplikasyon m yo nèt travay sou VPN nan, sa vin fè gigabay mwen yo fini pi rapid, ok? Exclu vle di kisa? Lè w kite l sou exclu, ou pral la, w ap tcheke tout aplikasyon ke ou pa vle, ke ou pa vle fonksyone. Lè w si w pa vle tout sa, ou di inclus. W ap klike sou inclus, lè sa w ap di men aplikasyon ke ou vle pou fonksyone atravè VPN nan. Tankou ou gen dwa di Facebook, ou gen dwa di Instagram, ou kapab di lòt aplikasyon ke w konnen Facebook pa dakò monetize an Ayiti, men w konnen YouTube monetize an Ayiti, ou pa bezwen l pou sa. Ok, kite l la. Ke m fini, n ap tounen dèyè. Kounye a, twazyèm kote ke nou prale se nan Network Option. La, ok. Ok, Network Option, n ap kite li. Ok, ban m montre w li pi byen. La, ok, Network Option. Ok, la. Epi, w ap klike sou li. Lè sa la, lè w klike sou li tou, m pa fin raple m èske l ap louvri yon entèfas ba ou, w ap klike sou pèmèt, w ap klike sou pèmèt. E mwen te kwè se li menm wi k ap ba w pèmèt la. Chak sa l louvri ba ou, w ap klike sou pèmèt. Pèmèt ke pou l kapab aplike nan telefòn nan. Si w klike, si w pa klike sou pèmèt, ou tounen dèyè l p ap bon non, paske fò l ba w sa, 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 fò l ba ou l, fò l ba ou l. Ann tounen dèyè. Kote ki vrèman enpòtan. Epi lè w rive la, w ap wè auto connection, w ap aktive l. W ap wè li nwa, l ap nwa konsa, w ap mete l sou vè, w ap aktive l, l ap vin vè. Men manman penba, sa a, kote w wè men mi a la, ban m aktive l pou w kapab wè. Aktive l pou w kapab wè. GPS shopping, yeah, men ni. Sa a, se manman penba. Tande. M pral esplike w byen. Lè w klike sou li, l ap louvri yon paramèt ba ou. Ok? L ap louvri yon paramèt ba ou. E paramèt l ap louvri ba ou an, w ap rantre ladan l. Ok, w ap rantre ladan l. Lè w rantre ladan l, men sa l pral ba ou. Nou prale nan paramèt telefòn nan. Paramèt telefòn nan. Epi, lè w rive nan paramèt la, w ap desann anba nèt. Ok. Lè w rive anba nèt, l ap louvri. Ok, kote nou prale kounye a la? Talè, talè, talè. Ok, ok, ok. Mwen. Ok. Nou prale nan, nou prale nan mak telefòn nan. Ok, lè w rive, lè w klike sou setting, lè w klike sou GPS la, l ap louvri entèfas la ba ou, w ap klike sou setting, l ap vin louvri entèfas la ba ou. Lè w rive nan entèfas la, w pral chache à propos de téléphone, men l anba a la, à propos de téléphone, about phone. Lè w rive nan à propos de téléphone, w ap desann anba nèt la. Oh, talè, talè. Ok, w ap desann anba nèt la. Lè w rive anba nèt la, w ap wè builder, w ap klike sou li 7 fwa. W ap wè l di w pa bezwen klike sou li, ou gentan yon devlopè. Ok? Lè w fin rive nan, ou vin jwenn yon devlopè, w ap klike sou li pandan 7 fwa, ou menm piske w poko yon devlopè. Dakò? Piske w poko yon devlopè, w ap klike sou li pandan 7 fwa. Lè w rive la, w prale nan kote w wè setting la, w ap ekri la. Kote w wè l ekri, w ap klike opsyon devlopè. Option oubyen develop. Ok, ann tann pou l moute. Ok, devlopè, ki se option devlopè. W ap klike sou li la, option devlopè. Ok, lè w rive nan option devlopè, w pral chache kote ki make lokasyon an. Lokasyon, ou pral chache lokasyon. E m kwè ke li pa parèt menm jan sou tout telefòn tout moun. Lè m t ap gade sou lòt telefòn nan, li pa t parèt menm jan a pa m nan. Ou pral chache lokasyon. Ok, lokasyon. Ok, m ap chache l pou ou. Lokasyon, lokasyon. Se ase enpòtan. Kote lokasyon ye la? Ok, lokasyon, lokasyon. Ok, lokasyon. M poko jwenn li. Se video a pa ta, m pa ta renmen video an long. Otomatik sistèm. Fò m jwenn lokasyon pou m montre w li. Se ase enpòtan. Ok, lokasyon, lokasyon, lokasyon. M pa jwenn li. Ban m tounen dèyè nan devlopè option kounye a. M wè petèt kapab se ladan li ye. Non, se pa la li ye, se nan devlopè option. Ok, non, se pa la, se nan dezyèm nan li. Se la li ye. Fòk mwen jwenn lokasyon an. View automatic system. Ok, USB, background, se la, ok, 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 men la. Ok, lokasyon. W ap chache lokasyon nan pa w la. Lè w klike sou lokasyon la pou ouvri entèfas sa ba ou, lè sa w ap klike sou Windscribe. Ok, w ap klike sou Windscribe. Men lokasyon an la, ou wè lokasyon anba, lokasyon app. W ap klike sou lokasyon pa w la. Lè w fin klike sou li, l ap louvri opsyon sa ba w, w ap klike sou Windscribe. Epi apre sa w tounen dèyè. Ok, apre sa w tounen dèyè. Gon lòt bagay m pa t montre w nan aplikasyon ki ase enpòtan, ke w pa ka bliye. Ok, always on VPN. Ann chache always on VPN. Ok, men always on VPN. W ap klike sou li la. Ki wòl always on VPN nan? Always on VPN nan li menm wòl li, se pou lè ke mwen ouvri entènèt telefòn nan. Depi pa gen VPN, entènèt la p ap fonksyone. Ou tande? Depi m louvri entènèt la, menm lè 4G LTE a moute, depi pa gen VPN, entènèt la p ap moute, depi entènèt la pa moute, sèke VPN nan pa an koneksyon. E depi VPN nan pa an koneksyon, li avantaj pou ou, lè sa, Facebook p ap detekte nan ki peyi ke w ye. W ap klike sou li kounye a. Always on VPN. Wè, se nan Always on VPN nan, lè sa w ap klike sou ti sa, sou ti bagay setting nan, w ap klike sou li. W ap aktive tou de sa yo. Ou wè jan w wè la, l ap gri, w ap aktive tou lè de. Telefòn nan, entènèt ou p ap kapab fonksyone san VPN. Depi pa gen VPN, li p ap fonksyone. Lè sa l avantaj pou ou, lè sa Facebook p ap gen kontwòl lokasyon telefòn ou an. Ok? W ap kwoche tou lè de. Mezanmi, mwen rete kwè ke mwen esplike nou tout bagay. Mwen esplike nou tout bagay. Si nou te renmen videyo an, pa bliye ban nou yon like, pa bliye tunnel lan, aktive l, network option nan. Chak sa l di w ap pèmèt li, w ap pèmèt li, w ap pèmèt li. Se nan network option nan w ap jwenn sa premye, w ap pèmèt li, w ap pèmèt li, w ap pèmèt li pou l vin ba w sa. Pou l vin ba w sa. Ok, pou l vin ba w sa. Mwen espere ke nou te konprann. Si gen yon bagay nou pa konprann, epi depi w fin aktive GPS la, kote n t al nan paramèt setting nan, l ap tou vin vè w pou kont li. Dakò? Mezanmi, mwen te rete la. Mwen kite link nan deskripsyon an pou w. Depi w download li atravè link lan, y ap ba w 10 gigabay chak mwa. N ap rekwaze ankò trè byento, ou menm ki ta renmen monetize rès bagay yo, kòman w kapab monetize Instagram, abòne ansanm avèk chanèl la, n ap montre w sa trè byento. Mèsi. Se te yon reyèl plezi pou m te kapab nan kay la ansanm avèk ou. Tchaw.